Pedro Force. Pedro, salut Pedro Force. Kòman w ye atis pa m? Kòmsi kote nou pral achte bagay lan oubyen sa se yon lye touristik? Yon lye touristik li ye. Ok. Oh, men bagay sa yo konn ap gade an, sa k fèt an fòm bato an. Se n ap rele. Men n ap jwenn bagay achte la tou? Non. Anndan la ou pa jwenn souvenir pou achte. Bagay souvenir yo. But la, la ou pa ka ale la pou moun pa di w ke ou pa Dubai. Ok. Nou konn wè sa yo nan. Kounya li, oh, li nan nwit, li Ayiti li, oh, li midi 35. Midi pou mwen, li midi. E sa k fè ba li midi. Oh, Ayiti li ka nan nenpòt, ki lè w panse l ka ye Ayiti? Li 4h37. 4 è di maten? Wi. Ah, e sa fè m ap gen anpil moun nan live la. 4 è di maten li ye Ayiti. Non, li, live mwen pa renmen rete, non. Oh, 4 è di maten. Tout moun ap dòmi. Tout moun ap dòmi nan lè sa. A vrè di, mwen, m apèn gen midi la. What's your name? She wants to know if it's real gold. No, I have real gold if you want. Li di si w vle bon jan lò, w ap jwenn. Ok. Li pou l fè, l ap, What's your name? Nan konbyen minit m ap jwenn li? How many minutes will it take? 10 minutes only. 10 minutes? Yes. Ki non ou vle bay? Di la, Write your name. Bradley. Bradley, Bradley, Bradley. Bradley. Konsa? Yeah, m kwè konsa l ekri. Like if you want necklace, okay. Pandan m rete la, m ka bay fè chèn pou timoun mwen yo. The best price you'll give. Y ap ekri non sou li pou mwen. She want a gold plated, silver plated. Y ap tou ekri non timoun yo sou li pou mwen. Mwen te gentan fè pou youn pou Ritz, youn pou Nissa. Kounye a m pral fè pou ti neve m nan, paske m te bliye fè pou li. M pral fè youn pou li. Pandan m kanpe la, y ap tou fè li, y ap tou ban mwen. Li pa fake, se $35 I make for you. The best price. I'm local. Don't I understand and I know the price. Okay. I'm translating. You can do better. Like how, yani, I will do better? E sa yo, ki sa yo ye? How much? Twal sa yo. Bagay chòl, kòman yo di? Chal, kòman? Ban mwen kòman yo fè. What are these for? Èske pa rad yo konn mete, yo konn fè fè rad? No, this is shawl. Yeah. Yes, you are right. That's exactly what I thought. Yes, yes. M te bezwen gwosè yo. All is from Kashmir. Kisa yo di? Ou mèt pale avè yo, bon. Ou te di yo deja ou t ap. Salut! Ou mèt kenbe yo. Ap m ka verifye, m ka gade. Alo tout moun, se Mirlande ankò, ansanm avèk Fed. So, madam, okay, I make for you this one? Yes. Okay. Nou ap achte kèk bagay ke Queen nan bezwen. This is normally, madam, 41. Kòman nou ye? Mwen vle remèsye nou tout la. Sensèman, mèsi pou sipò nou, pou love la nou t ap ban m sou nèt la, sou rezo a. Mwen apresye sa anpil. We say the discount from Kite m fè pri. Okay. M ap fè pri, m ap fè pri pou Queen nan. Yeah. Which one do you like? This is okay, So, I make for you. Wi. Okay. This one you want? E kote nou ye anndan? Let me see, let me see, let me see this. This one? Yeah. Oh, I think. Yes, yes, you can. Oh, thank you. This one. Oh. You can keep here, no problem. Yes, yes. You want to see the mirror? Oh my God. How many? This one is expensive. There, I want the price in dirham, please. Madam, I will let you know. This one is a 400 dirham. It's Kashmir and handmade. I know I know. This one, the price I will is go somewhere else. Oh my God. $110. But for you, I'll make it discount. This is, ma'am, natural. It's Kashmir I will and go handmade. somewhere else. I'm sure somebody else will sell it by the price. I know. I'll make for I've you. been I'll here make for for you. Don't 11 worry. years, Don't so worry. Don't worry, madam. See, ma'am. Excuse me. Excuse me. Ou poko jwenn ba yo? This one, madam. Ok. Oh no. 90 dirham discount. This Kashmir. I have something different like this one. If you want, 200 dirham. This one, see, madam. This is 200 dirham. Dlo a cho. This one, madam, I can make for you $85. No, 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 no. No, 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 thank you. Okay, only name. Madam, how much you like to spend for this one? Ok. How much you Bay can fè sa spend pou mwen. for this one? Pou m ka. The pashmina? For the necklace, you're talking about. No, this pashmina you don't need. Yeah, you're asking a lot. How much you thinking, madam? This is Kashmir and handmade. How much you can think? Like how much will be? You tell me. Like you tell me, no problem. If I would go No. I don't need. I don't. The same quality if you find it, ma'am, inshallah they will give you this price. Pay, Come back pay. here and give you free. Wow. How much you can think? How much? So bad. How much? There's so many. 35 dola. Okay. Wi. There are some things that they might have. Sa se bagay pou, kòmsi, sa se bagay ou ka kenbe nan men. Wi. Kòmsi lè, ou pa konnen nan feyton yo. Expensive, how much you can think like? Se sa yo moun yo konn kenbe nan men yo nan feyton. She want to make also the name? No. Only this one? Scandi. You like to pay this one? Scandi la, Scandi chè, kòman w ye chè? Kisa m vin fè la? Mwen vini pou m achte kèlke souvni. Bagay kòmsi souvni. Mwen gen anpil deja. Mwen gen anpil deja. Mwen gen anpil, anpil, m pa kache di nou, m achte anpil deja. Mwen gen ankadreman ki gen foto m, kote m al vizite yo ban mwen. Ok. How much you Yo, kote m al vizite yo ban mwen. She like Oh, to make it. L ap fè l pou nou. How much you want? Pou nou tou peye? Hein? Non, li pa fè l, li te di 5 minit. What? Li fè l, l ap fè l. Ok. How much you can, right? Sa se yon bous ki make Dubai. 20 dirhams. Li make Dubai. 73 dirham. The 150 dirham price, you will give me like How much 73. is it? In dirham, 73 only. No, no, no. I mean, Timoun, gade yon bo ti gason, hein, k ap vann. See this one. Oh my God. Gade yon bo ti gason, hein. If $20. Gade yon bo ti gason, gade yon bo ti pwodui. Oh. $35. Li cute, hein? 127. Let me just. $109. $110 dirham. Gade yon bo ti gason. 100 dirham. This less than 30. Wè, men sa l ap vann yo. Se biznis li. Lè nou, jèn Ayiti yo pa chita konnen nou bo gason, nou p ap travay. Nou p ap travay, but, wè. Gade bèl cheve, wè. 11 years. Oh, sa yo bèl. Like 12 years, 12, 12, almost 13 years. I'm Yes, yeah, 12 years. And you know, what you know, I know. She might Cheve sa yo vrèman bèl. But this one, madam, is a gold plated. We make like double gold plated. It's not like you will take it now, then second Fò nou day color will be travay, changed paske and wè. have complaint. There is no complaint. Oh my God! Oh, I'm so sorry. No problem, no problem. Oh, okay. I will take two for 200 and buy an extra one. You don't need it, but just to make you Yeah. Yo pale anglè. Peu importe ou pa t konn pale anglè, men depi ou konprann anglè, ou ka di yo mo an, menm si ou pa byen di l, y ap jis konprann sa w di, y ap eseye konprann. Yeah. Mwen m pa pale anglè, but men, si m kote, nou ka degaje nou. Men demwazèl ou wè k ap pale pou mwen an, li pale anglè, li gen 11 an depi l ap viv isi an Dubai. Sa k ap, My love, Ferret. Li pale anglè, li pale anglè. Yes, li pale anglè. Ok. Aktris ki ou ye. Ok. She is a movie star. Ah, she is a movie star? Yes. In our language back at home, where we're from, she's a superstar. Ah, okay. So must I have to take picture with you? Thank you. Sure. Li vle fè foto. Yeah, m tande sa, li vle fè foto See, avè m. ma'am, one thing. This one you want to make this necklace or bracelet? A necklace. Necklace, okay. I make the necklace. Yeah, men se Mirlande, se yon Ayisyèn, men li pa leve Ayiti, li gen 11 an depi l ap viv Dubai. Bon, li pale tout lang ke yo pale e I accept it for you. Okay, so this is necklace in the gold plated, same English, madam? Yes. Okay. This is CHLOE. E, right? Yeah, with the apostrophe. This is E. Yeah. Okay, perfect. This one I make for you also, for in English. Both this necklace, both in the gold Li color, vire, both is in English. No, mwen k ap Ah, ok. So this one you like to pay by card or by cash, madam? I will pay by card. Okay. Fò nou tou peye l avan ke nou deplase pou l ka fè? M ap peye l pou ou. Oh my God. Mèsi. De rien, ma chérie. So sister, I will do one thing more for you. This one, if you like it, wallah, I swear, listen. First you listen. I swear. I say you, I swear. This one price is 400 dirham here. I swear that. But for you, I can give you the last price, last. Yeah, li di m, li mande deja pou nou fè foto paske zanmi m nan di l ke m se yon movie star. Hello, how are you? Okay. Oh my God. Very nice. Oh, Perret. So a little bit cramped. Before we had bigger shop. But the good thing is we have sale, sale. Okay. Everything here on sale. Okay. Discount. Discount 50. 50%. Oh, that's good. That's good. And Okay. for children, we have from 2 years. And I need something for my girl. I need something for my girl. Yes, yes. How old is she, madam? Yeah. To her, to, 2 years, 3 years. Two. Yes. But you know, this, Yeah. These sizes are very small. I will show you 2 years old. It is for doll. Otherwise, people go 2 years old, sometimes 6 years old Okay. size. Let me see. Let me see. Yes, you know better. But see how small it is. Oh my God, she's beautiful. Yes, beautiful. Oh man. Yes, and see. How many dollars? This one, can you scan? Yes. She will calculate in Okay, dollars. okay. Yes. Bon, kòman nou fè konsa? Paske m pa pale anglè, men ok, m degaje. Se byen, se byen, depi ou rive yon kote yo konprann ou. Yeah, imajine m mande l, li konprann mwen, m di l, ok, men konbyen. Ah, nou serye? N ap toufe la, fòk nou mouri la. $52. 50. 52. This one, madam, is Okay. Next size 4. I advise you go minimum 4. Okay. My friend is how say? Yes, we are How say? here, we are here. I'm her. Yes. My Yeah, no problem. Okay. We are here. Okay. We have more. This one for children. For children, for babies. I More, need a more. I don't have a boyfriend. No problem. You have. No, I don't have a boyfriend. I'm single. Yes, me also. Yes. Li mande pou m achte pou mennaj mwen. Nou p ap dekouraje mwen. Yo konprann sa m di a. Yo konprann sa m di a. Yo konprann tout sa m di la. Yo konprann. Linen, good quality. For ladies, sale, sale. Yeah. E pou m fè nou menm. M pa ka fè jounen pou m pa fè nou pale, mezanmi. Fò m fè jounen, m fè nou byen pale. This one, madam, for you. What is it? Yeah, this one towels. Yeah. Okay. This one, madam, sexy for you. Nice color. Oh. Yes. Okay. First, you have to be noticeable. Everyone should see. Yes, red color, good. Oh my God. Yes. This one, madam, like Oh, beautiful. The dress of French brand, France. Okay. Yes, France. Yes, tunics, yes, dress. Sale, everywhere sale. Yes, sale. For my boy. I need it. It will be like $50. Sa se pou ti gason. 50, $45. Yes. Mwen pa pase yon kote pou m pa achte rad pou pitit mwen, souvni France. pou pitit mwen. M toujou achte pou yo. Sa se pou ti gason. Discount we have. Sa se pou ti fi. Sale, sold there. Sold there, sale, yes, we have. Milad, Milad. Coucou, je suis là. Ah, mwen dam gade. Oh, ok, chérie. Fè, li di konsa, èske ou vle, èske ou renmen sa? Non. Sa m bezwen e pa li menm. Se pa li. Milad, ok, ann pale avèk moun yo. Yo di konsa ke m ap pale anglè ki pa bon. E moun yo konprann mwen byen. A vrai dire, m pa pale anglè. Kounye a la, m wè ki enpòtans anglè, paske se premye kòmsi fwa mwen vwayaje, m vini nan yon lòt peyi ki pa an Sendomeng. But, mwen pa konn pale anglè, men mwen konprann anglè e mwen gen de mo kòmsi m ka mete ansanm pou m fè yo konprann mwen. But m pale avèk yo, yo konprann tout sa m mande, yo konprann, e m ale plizyè kote kòmsi mwen eseye di sa m konnen yo. Men yo konprann. Yo konprann trè byen e m achte trè byen. But Ayisyen gen sa nan tèt yo, kòmsi si malgre, menm si ou pa pale lang lan trè byen, lefètke ou degaje w nan lang lan. Men se konsa pou w aprann. Se yon pwoblèm li ye. Se konsa ou dwe aprann. Li pa pwoblèm. Tanke ou vin yon kote ou bèbè, ou pa konprann anyen nan sa y ap di an, ou pa ka pale, ou pa ka di yon mo, ou pa ka rive nan yon kote pou achte anyen, ou pa ka eksprime w menm. But, prefere w te tankou m, prefere w te tankou m, kòmsi ou ka kole mo yo, epi blan. Yo konprann mwen byen, yo byen konprann mwen, yo konn sa m mande an, yo konn sa m vle, yo konnen kòmsi pri an, yo konprann lè m mande pri an. But se sa ki enpòtan, se pa kòmsi moun nan se yon ekspè nan lang lan, men sa li di an ke yo konprann li, se sa ki enpòtan. Efò. Yeah, se sa ki enpòtan. Men menm m ka ale nan magazen m achte, m ap konn konbyen kòb yo mande m, m ap konn konbyen kòb pou yo remèt mwen, m ap konnen sa m vle an, m ap konn kòman kòmsi pou m mande l. Se sa, m pa pale anglè, m p ap di m pale anglè, men mwen degaje m ase byen paske gen de bagay kòmsi mwen konnen kòman pou m fè l, kòman pou m mande l, kòman pou m achte, tout sa. E de menm pou Sendomeng, mwen pa t pale espanyòl. E se konsa tou, pandan w ap fè. Milad fò fè vizaj ou, Milad nou konnen deja se yon Ayisyèn k ap viv Dubai lontan. Li pale lang yo, men mwen menm mwen vle degaje m mwen menm. Pèsonèlman m vle degaje m. Se konsèy m ap bay tout kòmsi jèn, li vrèman enpòtan. M wè ki enpòtans anglè a genyen kounye a. Li vrèman enpòtan pou gen yon lang kòmsi pou pale anglè an. Li enpòtan, vrèman enpòtan. Paske pifò kote w rive, ou oblije pale anglè. Oblije pale anglè a pou konprann. But m pa mare. Men se efò, pandan w ap fè efò, w ap aprann pi plis. Yes, but mwen ka di ke a 40% mwen pa mare, lè m ouvè yon kote, mwen ka degaje m, m ka konprann sa yo di m nan, e m ka mande, mwen ka achte. Pa gen moun ki fèt pafè. Ou dwe kòmanse yon kote, epi tou pou kapab rive on kote. Mwen ka achte, mwen konprann sa m ap achte an, mwen konprann konbyen kòb yo mande m, konbyen kòb pou yo remèt mwen. Wi, yo mande w kòb, ou peye bagay la pa te la ansanm avè w. Yeah, m konprann tout sa, but se enpòtan, se sa ki enpòtan, se pa wè ke, ok, m pa pale anglè, mo m di yo pa gen akò, men blan li menm li konprann mwen, e li vrèman konprann mwen, m pa touche, m pa fè ladwèt mwen pou m di sesi sela, no, mwen mande, li konprann sa m di a, malgre ka gen fot nan anglè an, men li konprann sa m vle di an, e li vann mwen, e li remèt mwen monnen. Se sa ki enpòtan, ok, Ayisyen parèy mwen yo. Ayisyen m yo, se sa ki enpòtan. Ok, ou ka gen 10 an Etazini, ou pa pale anglè. Ou ka gen 20 an w ap mache nan tout peyi, ou pa pale anglè. But mwen, se premye vwayaj mwen, m degaje m ase byen nan tande e konprann sa y ap di m nan anglè. E sa ke ou vle a tou. Yes. E m panse, an rantre m an Ayiti, m ap fè plis efò paske m wè kòman enpòtans anglè an genyen. Si m pa t fè yon premye vwayaj, m pa t ap janm konprann ki enpòtans anglè genyen nan vi chak moun k ap viv. Vwayaj sa pèmèt mwen konprann ki enpòtans anglè an genyen e m ap kòmsi rantre m an Ayiti, m pa di m pral chita nan lekòl pou m aprann anglè, men an liy, m ap peye yon kou an liy pou m aprann anglè an, pou m ka plis kòmsi alèz lè m rive nan yon peyi ki pale anglè. E se nan pale a tou. Yes, se nan pale a tou w ap konprann. Paske wè sa m fè, pandan m vini la, m fè eksperyans. Lè m te Ayiti, Sendomeng, bon, plizoumwen Sendomeng, gen de kote m ale kòmsi, e lè m prale, lè yo pa konprann kreyòl, yo pa gen kreyòl, lè kòmsi w pale, mwen wè ke moun yo plizoumwen, mwen itilize kèk ti mo angle. Men pandan m vin isi an la, Dubai, mwen itilize angle an plis e m wè ki enpòtans li genyen. Se pa timid m te timid pou m pale l vre, se paske m potko janm bare, m potko janm rive nan yon pozisyon pou se angle a ki pou retire m. M potko rive nan pozisyon sa, se sa k fè m pa t janm eseye pale, m te toujou di, a m konprann angle, men m pa pale angle paske m pa vle fè fot, m pa vle fè erè, m pa bagay. Men se kounye a m ap konprann ke se pa t vrèman pale m pa t vle pale paske bagay, men se kote m pa t ko rive nan pozisyon pou m te itilize l, pou m te konnen ke wi m kapab itilize l, wi m kapab degaje m ase byen pou m achte, pou m fè de seri de bagay an angle. But se sa. Lè m rive an Ayiti, m pa kache di w m pral pran kou an liy pou m ka vrèman abil nan anglè an a menm 50 pousan. Yeah, a 50 pousan. Ok? C'est la belle Fedna. Yes. Bèl aktris nou an. What about this one? No. No, she doesn't like it. M pa vle l. M bezwen sa ki tou long yo, kòmsi sa ki tout kò, ou ka mete nan tout kò. This is Chloe, right? Okay. This Arabic, okay? Yes, please. Where can we find Indian clothes? Indian clothes? Ya, li pa, w ap wè lang li lou nan lè l ap pale kreyòl lan, paske Come, I show you the shop. ou konnen li pa viv, li pa leve Ayiti. Anything else? But I'm gonna wait for sure. For the names? For names. I have three girls. You know, ma'am, this one, when you go in Dubai Mall, Ya, mwen te poste l sou paj sou Instagram mwen, nou ka al suiv li. N ap jwenn li. Pa bliye ke wè, Fednaelle, m pa sòti a makiyaj jodi an, fò m toujou di l, m mete fa nan bouch mwen. Men m pa t makiye jodi an, paske a Fedglow mwen difisil kounye a pou m makiye, m ka sòti jan m vle san makiyaj, e m pa akwo avèk makiyaj. N ap wè la sousi m pa fèt, paske n ap wè se sousi m. Sousi m pa fèt. But mwen menm, eksperyans mwen, but se, wè, men zanmi m nan sot achte. Li sot achte, se pa li, se li menm sèlman ki ale, li pa ekspè an anglè, men li degaje l tou, but li achte. Ya, li achte, li bay mò, li mennen, li achte pou kò l. Say hi, Perez, say hi. Say hi. Hi, everybody. No, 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 t'es sérieuse? Li renmen ti mo sa mwen di an, t'es sérieuse, li renmen l. But.